Zanmi TKB, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan entènasyonal la. Non pa m se Jacky Mix, pitit komin Kabarè. Pa bliye abòne, pataje, konsa w ap ede TKB grandi. Jodi a mwen vrèman kontan pou m retounen nan lari an, pou m chache ti detay pou m pote pou ou lakay ou. Nan sa ki gen a wè ak zak malonèt isit nan lakou Brezil, kote 2 jèn ayisyen ki t ap travay ak yon patwon, ebyen jèn Luckson e jèn Jergens ki fè 1 an 2 mwa ap travay ak yon chèf, ebyen kote yo revoke 2 jèn ayisyen sa yo, yo pa bay mesye yo yon pyès. Ebyen, Jergens bò kote pa l ki santi l pa t kapab rete malgre li te fè apèl ak avoka pandan plizyè fwa, li wè se bòykote y ap bòykote yo, ebyen misye te fon rive nan travay la, ebyen chèf travay la ki te bourade li, pouse l, mete l deyò, fè l kwè ke l pa gen aksè pou li mete pye l nan lakou travay la. Toujou nan sa ki gen a wè ak zak malonèt isit nan lakou Brezil, yon lòt jèn ayisyen, mesye sa ki fè 6 mwa k ap travay ak yon patwon, ebyen li deplase kote patwon te rele l vin chache kòb, ebyen lè l rive, se gade l gade, li wè plizyè jèn brezilyen parèt sou li e nèg yo soti pou maltrete li, nèg yo soti pou bat li, men teknikman li te fè apèl ak lapolis ke nèg yo pa t janm konprann sa k t ap fèt la, ebyen pandan ke lapolis t ap parèt, mesye yo te pete kouri. Ann fouti kout pye nan sa ki gen a wè ak Ayisyen k ap kite Brezil pou ale Meksik, ebyen plizyè sitwayen, sitwayèn ayisyen, ayisyèn nou yo ki gen gwo pwoblèm la nan lakou Pewou, kote gen anpil ki pa ka antre e gen anpil tou ki deja la e ki te lèse São Paulo, gen ki te lèse plizyè lòt vil isit nan lakou Brezil pou yo pran wout a pye an pou yo kapab rejwenn yo nan lakou Meksik. Nou konnen objektif yo se antre kay Papa Sam. Jèn Dakenson ki gen 24 ane sibi gwo zak anba men atoufè sou motosiklèt, kote jèn Dakenson ki t ap soti travay, ebyen 2 Brezilyen ki te sou motosiklèt ki ta fè kwè ke se moun k ap pote pizza ale, ebyen mesye yo ki kenbe misye pran telefòn li e pote ale valiz li. Malgre l t ap fè efò, nèg yo pouse li, bouskile li, bat li, ebyen ou menm frè m, sè m, ou menm jèn ayisyen, ayisyèn k ap viv isit nan lakou Brezil, sèl espesyalman nan São Paulo, fòk ou kapab pridan ak valiz ou lè w ap soti travay nan espas 8, 9 è, li enpòtan pou kòmanse jere tèt ou. Nou te pale ak jèn Juvens nan Repiblik Dominikana, jan ke nou renmen fè l lan, ebyen jèn Juvens ki fè nou konnen bò kote pa li, malgre fanmi an t ap chache li pandan 5 jou yo pa t ka wè li, ebyen misye te sòti ak de twa dominiken kote l t al travay, ebyen telefòn li te pèdi, se rezon sa ki fè fanmi an t ap chache l, yo pa t kapab jwenn li. N ap fon ti.